Kanpe la, pa avanse. Kanpe la, pa avanse. Kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Non, pa antre, pa antre. Ranje kò nou. Ranje kò nou. Eskize kò nou, eskize. Alèz, alèz. Ann tann bis la fin dechaje. Ann tann bis la fin. Bese l apre 7 an. Bese l apre 7 an. Apre 7 an, ban m bese l. Mesye ban mwen l m ale non. Depi n ban mwen l la, m pral avè l. M pral avè l. E rapatriye. Le sénateur Guy Philippe se rapatriye yo rapatriye. Pou w ap pale de depòtasyon, e mwen di l deja souvan, fòk se yon moun ki t ap viv sou teritwa ameriken an, ki komèt tèl ou tèl enfraksyon sou teritwa la yo deside depòte l. Dans le cas de sénateur Guy Philippe, se te yon senatè an fonksyon ke yo te anlve de fòs nan peyi li, yo te mennen l Ozetazini, mentnan y ap rapatriye l. Pa gen depòtasyon la. La y ap pale de rapatriye. Gon gran diferans ant depòtasyon e rapatriye. Gen anpil moun ki di sa wi ki imaj sa. Men gen plis ke 2 mwa depi li libere, li te nan men imigrasyon. Jiska prezan y ap li poko janm ka tounen, paske poko janm tounen ansanm avè l pou l te ka tounen. E repons se kesyon paske nou pa tande pa rapò de tout lòt bagay. Kòman? Non, pa, il ne s'agit pas de Wilib. Donk se yon moun ki te jije, ki te kondane, ki te jije preyalableman, l ap retounen nan peyi l. Donk pa gen kesyon de Wilib. Se yon ansyen senatè, l ap retounen nan peyi l, donk pou l vin travay konsekitivman. Donk, jan m di nou an, a la minit ke senatè a nan men nou, lè sa a, n ap kab reyaji o nivo laprès. Pou le moman, pou le moman, pou le moman, nous autres avocats, nou rezève nou le dwa paske nou poko ka reyaji ladisu. Ok, pa gen pwoblèm. Koute, koute, koute byen, koute byen. Kòm ke nou wè. Nous autres avocats, nou pral ranpli fòmalite legal yo pou senatè antre lakay. Men se konfime, men se konfime ke Guy Philippe sou teritwa. Wi, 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 se konfime, se konfime. Wi, pwobableman. Pwobableman. Yo mobilize depi lontan n ap tann kliyan nou e kòm de fèt ke ti mouvman fèt jodi an e senatè ke li prezan ke li anndan dcpj la se rezon fè nou la jodi an ke nou pral rantre pou nou aktyalite avè l e ke pou l kapab rantre lakay li pou l al nan vi abityèl li pou l al jwenn patizan l, senpatizan l e fanmi l. Men ou panse y ap mete l deyò kounye a pou nou? Non men, m pa konprann kòman y ap mete deyò an. Se rapidman, kòm se fòmalite li ye, fò l pase dcpj, li prale kanmenm ke pou l siyen epi pou l rantre lakay li. Pa gen anyen ke k pral fèt kòm ke m ta doute, w ap di èske m ta kwè. Non, nou kwè a 100 pou 100 e nou rete konsyan kliyan nou an pral rantre lakay li, al jwenn fanmi l e aprezan la, Jeremi ap fè fèt, oke, ke y ap mobilize, kafe ap koule, moun ap bwè dlo, y ap tann senatè a nan bitasyon Jeremi, kote l te fèt, li pral jwenn fanmi l pou l al nan aktivite abityèl li, mon frè. Oke, nou pa pè, wè, nou pa gen anyen kòm enkyetid pou n ta di a bon, nou gon bagay ki pral fèt, non, senatè a libere, ke l pral lakay li, e ankò piske gen moun k ap di ke senatè a ke l ta depòte, non, ke son donk senatè a ke yo te ale avè l nan yon avyon prive, e kòm de fèt, li vin nan yon avyon prive, e li pase dcpj, li pral lakay li, a toutalè, nou pral kominike a la près tout lè enfòmasyon ki swiv. Nous autres avocats, nou pral ranpli fòmalite legal yo pou senatè antre lakay. Men se konfime, men se konfime ke Guy Philippe sou teritwa. Wi, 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 se konfime, se konfime. Wi, pwobableman. Pwobableman. M se yon viktim de larestasyon senatè peyi m. Dan nan bouch mwen rache, m te pran bal lè sa nan Scoop FM. M pa gen oken pwoblèm la jodi a pou m repran bal ankò. M ap pran yon bal, m ap mouri pou tèritwa m, pou sa m renmen, pou sa m kwè, pou chanjman tou. Si se mwen menm ki pèmèt Ayiti nan eta li a la, yo mèt pase sou mwen, ke peyi a chanje. Men m konnen avèk Guy Philippe anndan peyi Dayiti, n ap genyen yon bon chèf, n ap genyen yon bon gouvènans. M pa vle moun vin ba n manti ap pase akote. Yon sèl lidè peyi a rete la, li rele Guy Philippe. An bourik, Se sa k fè nou gon chante nou te fè pou li ki di konsa, Yo mande lanmò pou mwen, poutèt mwen renmen peyi m. Drapo sa se lè m a mouri pou m pa revòlte pou li. Ayiti sou titèl. Hey, laprès, laprès, jodi a, laprès, oh, mwen menm tande, machin mèt kraze m la. Jodi a, nou gen bezwen, nou gen bezwen, nou pa gen peyi, nou menm Grandans, nou an pàn, nou gen yon grenn moun n ap tann ki se kòmandan Guy Philippe. Nou gen yon grenn moun n ap tann ki se kòmandan Guy Philippe. Jodi a, li vini, saj, ban nou l, nou pral pran afè nou pou n al Grandans. Lakay nou malad. Nou pa gen dlo potab. Nou pa gen edikasyon. Aktyèlman, kay Guy Philippe, tout doktè Biden. Se 2 medsen fè m kite nan lopital la pou m vin la. Ou wè eta lakay mwen? Ak Guy Philippe, m pral gen tout kalite medsen ke m bezwen. Ok? Èske w panse ke Guy Philippe kapab yon potansyèl kandida ankò? Èske li kapab jwi de dwa politik? Ah men se yon Ayisyen li ye. Se yon Ayisyen li ye. Gen nèg ki fè bagay ki sal anndan peyi a, m wè yo chèf. Sa Guy Philippe gen l pa ka chèf. E ban m di w yon bagay tou. Ann serye, ou menm antanke jounalis, ou vin la avèk tout aparèy ou sou do w, ou riske pou vin la. Ak yon gouvèneman Guy Philippe, w ap vin la saj, w ap vin la byen, w ap an sekirite, w ap gen lekòl, w ap gen bon gouvèneman lakay ou, gouvènans lakay ou. Jodi a, mesye, li lè li tan pou n al eseye kite mès sa a, detwi pwodui ki bon pou nou, pou n al rete ak moun, nou pa tchoul. Ki ta fè kwè Guy Philippe se jwè ameriken li ye? Jwè ameriken. Si l te jwè ameriken monchè l pa t ap kote l ye a. Si l te jwè ameriken l pa t ap kote l ye a. Nan pa fè sa monchè. Gen de istwa 2004 gen bagay moun pa t konnen. An 2004, tande an 2004 fò moun yo klè nan istwa Guy Philippe. An 2004, nèg yo te fè yon chas o sòsyè kont Guy Philippe. Yo te fòse l pran egzil, l al an Repiblik Dominikèn. Lè l rive an Repiblik Dominikèn, li ranfòse fòs li, li goumen pou l ranvèse sa ki te gen la a. Ò lalwa nèg ki te rann peyi a envivab, moun pa t ka al lekòl. Se sa, nèg yo vin retwouve Guy Philippe lan batay la. Men se pa yo ki te inisye batay pou Guy Philippe. Men yo di Guy Philippe se inisye avèk Lafrans pou l pa te mete 200 zan. Pa kesyon, Guy Philippe se yon Ayisyen, se yon Ayisyen natif natal monchè, se yon vrè Ayisyen li ye. Kòman l ta fè nan al konplote avèk blan pou batay 2004? Sa vle di kwa? Nèg al gon, li gon, li, dabò, kesyon dwa moun pa t respekte, pèsòn moun pa t ka al lekòl, li fè yon batay kont sa. Nou chèche lòt dè choz, men jounen jodi a la, bagay la vin 4 fwa pi grav. Se sa k fè jounen jodi a la, misye plis enpòtan ke jamè. Yo te arete misye san manda. Yo pran misye, les ennemis de la nation aksepte, konplote, yo konspire, yo pran misye. Ebyen jodi a la, misye, misye, misye antre nan peyi. Malgre l te fin libere, li soti nan prizon Jòjya, imigrasyon kenbe misye. Ebyen jodi a la, e limigrasyon aksepte voye misye tounen. E gouvènman, bon m pa konnen, m pa konn kiyès ki te aksepte kenbe misye la pou toujou. Men misye libere, jodi a misye tounen lakay li. Yon sèl bagay nap mande, pou yo remèt nou misye pou n al lakay nou anba depatman Grandans. Misye te vin fè, misye te vin fè travay pèp li, li pat gentan fè l, les ennemis de la nation ankò yon fwa te anpeche misye fè travay la paske misye se yon obstak. Wi nou dakò, si les ennemis de la nation fache kont Guy Philippe, wi ils ont raison, paske Guy Philippe se yon obstak. Tout moun konnen lè w di Guy Philippe, ou wè, ou wè, ou wè, ou yon Thomas Sankara, ou yon Paul Kagame, ou yon Che Guevara, ou yon Hugo Chavez. Alò pandan map di sa nou konnen tout kisa nèg sa yo te fè, yo te libere peyi yo. Men se yon sèl bagay nap mande pou yo ban nou Guy Philippe prese prese pou nal lakay nou. Yo pat gentan fè.